di ou pa t deplase la, san m pa ba w kòb la Mèmè? Enben, ou te sipoze vin avèk polis pou arete m, se sa ou te fè wi. Se pou te vin a polis pou arete m pou m te ka ba w kòb la. Se pa konnen m pa konnen m dwe w Mèmè, m konnen m gen kòb la pou ou. Men si kòb la poko tonbe nan men m, kisa w vle m fè pou m ba ou kòb la? En, kisa w vle m fè? Pou m al vòlè pou m pote kòb ba ou? Tandike men manman m malad la, m pa ka menm al mennen l lopital. Kounye a la pou vin pale fè eskandal nan tèt moun la pou yon ti lajan. Mèmè nou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Ou wè m fenk jwenn yon ti travay la, m poko al ladan non, men depi m ta rive nan travay la, m ap fè mèt travay la ban m yon ti kòb kenbe avan travay la kòmanse. Dekwa m ka pote ba ou. Pou sispann vin pale la a. Manman m deja malad. Kòman w santi w? Si se ou ki te nan plas mwen, kòman w t ap santi w? Ki radòt manzè ap vin di m la? Ou pral travay, ou gen pwoblèm. Ou gen pwoblèm sa pa gade m non cheri. Mwen menm m gen pwoblèm tou wi mwen menm. M gen pwoblèm, se kòb mwen pou ban mwen pou m rezoud pwoblèm mwen. Sa pa gade m ou gen pwoblèm. Ou pral travay ki mele m. Ki mele m ou pral travay? Ou pral travay pou tèt ou, men ou pa kab di ou pral travay pou peye m. Machè, m pa ka tande bagay sa w ap di m yo. Kale m lajan m ale, oke? Kale m kòb mwen. Pasyans pou li non. Mèmè, m ap ba ou kòb la, ou pa bezwen pale, m ap ba ou kòb la, oke? Mezanmi Se pa pran m pran l. Tout jounen. Se pa pran m pran kòb la, se paske kòb la poko tonbe nan men m ki fè ou poko jwenn li. Men depi l tonbe nan men m, w ap jwenn li kanmenm. Misye ap peye w, Poukisa lè m te konn peye w pa avan yo, ou pa t konsa? Sa vle di ou pa gen konsyans menm pou wè nan ki pwoblèm mwen ye? Ou pa gen konsyans pou wè si m gen pwoblèm? Franchman, m pa konprann nou menm Ayisyen menm. M pa konprann nou vre non. Nou toujou bezwen moun lè moun genyen. Depi w wè moun nan te fè sa li pa genyen, nou pa bezwen l ankò. A lè m te konn peye w byen, gad kijan w te konn pale avè m. Michou, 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 vire tounen, Michou vin achte, Michou vin achte. Kounye a m mèt ap pase bò lakay ou la, ou p ap rele m vin achte. Ebyen pa gen pwoblèm non Michou, nan jan ou vle m touche kòb mwen an m ap touche l. Ou panse m ap pèdi kòb la? M p ap pèdi l cheri. Jan w vle m touche l la m ap touche l. Sèl sa m ka di w, m p ap pèdi l. Manmi, mwen tande w t ap pale fò wi, mwen panse se yon bagay ou te gen wi. M tèlman enkyè lè m tande w ap pale fò Ah, ok deyò a pitit konsa. mwen. Demwazèl sa ou wè ki te deyò a, m tande ki se zanmi Vava. M pale l, mwen di l m pa vle l pou zanmi Vava. Paske lè w tande yo konsa, yo jenn fanm, yo pa gen granmoun ki pou voye je sou yo. Yo gate pitit ou. Sa vle di, akoz de li, dèfwa m ap pale a Vava, Vava fè kòmsi pa tande lè m pale avè l. Y ap gate Vava. M di m pa vle li pou zanmi Vava. M kounye a m tande li vin la, li vin kot Vava. Men li pa konn si Vava lopital non, li vin kot Vava. M di pinga li mete pye l la, paske m pa vle yo gate Vava. Vava yon bon timoun li ye. Vava pral marye, yo menm yo p ap chache yon moun pou yo fè vi yo, mache nan lari a, mache, mache kay moun. M pa vle l zanmi Vava, mete l deyò pitit mwen. Ou pa bezwen enkyete w. Ok manmi, pa gen pwoblèm non, tèt chaje. Manmi genlè mwen pral depoze w lopital la pou w ka jwenn Vava, mwen menm m pral lakay la, paske depi maten w konnen m deyò, m gon bagay mwen t ap regle, mwen potko fini avèk sa. Ah ok pitit mwen, pa gen pwoblèm non, ou mèt al depoze m, aprè wa retounen lakay ou, vrèman vre w deyò depi maten, fòk ou al lakay ou kanmenm. Ok manmi. M pral chanje rad sou mwen epi m ka pote 2 bagay pou Vava, 2 rad pou li, epi aprè sa ou mèt depoze m pou ou ka retounen al lakay ou pitit mwen. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok manmi, pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm manmi. Ebyen ok pitit mwen, ban m al fè sa pou nou ka ale. Ebyen ok. Manmi pinga w di m lage w nan konba pou kò w non. Ou konn bagay yo. Nèg pa ka tèlman rete deyò, fòk m gen kèk bagay pou m aranje. Non pitit mwen, ou pa kite m nan konba pou kò m. Bon, depi maten ou ansanm avèk mwen, ou pa kite m nan konba pou kò m. Se ou k kanpe avè m. Manman, m ap vini wi. Kote w prale Roro? Ah, mwen rive kot yon moun la, manman. Ou pa janm pa rive kot yon moun. Roro, m di w sispann mache kay zanmi. Granmoun sa pa janm pa pale anpil. Sa k ap pase w konsa? La m pa ka ale pa ti gason m ye manman. M pa ti fi pèt m ta di w ap veye m. Gade koze. M pa di w pa ti gason non. Men, move zanmi sa yo ap fè a Roro, se yo k ap gate w. Ou te bon timoun. Kounye a nan afè zanmi, m wè ou vle gate Ok manmi cheri, m konnen w renmen pitit gason. Non, m p ap fè vye move zanmi ok. M p ap fè move zanmi. Ou konnen pitit ou pa renmen bagay sa yo fè move zanmi. Enbyen ok manmi, m ap vini tande. Ok Ou mèt kouche, m ap vini. Ok. M pa konn kisa m fè avèk Roro sa ankò non. Ou pale avèk timoun nan, li pa tande. Bon kisa m pral fè avè l la? Lage w fè sa w vle. Tout jounen on sèl koze, vava, vava, vava. Kounye a e nan zanmi, zanmi ap bay move konsèy. Depi w nan pran nan gen zanmi, zanmi pap ba w janm ba w bon konsèy vre. Mwen chakon m tande pawòl lajan sa yo nan tèt anm, m santi m vle fou. Lavi a wi ki koz sa. M pa t ka gon sèl pitit pou se konsa pou moun ap vin derespekte l. Si m pa t malad, bon m chita yon kote, m avèg, m kokobe. Jezi di yon mo wi pou Michou. Fè Michou jwenn ti travay la. Petèt la peye moun sa yo. Franchman kèm fèm mal pou pitit la. Papa Michou mechan. Lage jèn ti demwazèl li ye. Vava? Ou mèt kite l repoze madam, lè l ka pale li menm l ap pale ansanm avèk ou. Ou konnen menm Ah wi miss la. Ok. M konprann ou wi. Ok, apre kèlke tan l ap pale ansanm avèk ou. Pran yon ti pasyans pou li. Gade kote timoun nan ta pral touye tèt li. Mande kote l prale ou pa konnen. Bondye ap fè w al lakay kanmenm. Se pa ti sezi m pa sezi non. Tèt chaje. Kounye a men w domaje kò w. Men w gon pye ki pa tèlman bon. Men mèsi Bondye, ou pa tèlman grav. Jiji. Jiji mete m deyò pou yon lepè, pou yon granmoun k ap okipe l. Li toujou fè m konnen se tonton l k ap voye kòb ba li. Paske m rele Jan Wobè a, li pran m pou yon gwo Jan Wobè, jan moun yo konn di l la. Jiji mete m deyò mwen soti tou dousman. Men li pa janm met nan tèt li pou l di pou ki rezon m di Jan Wobè soti, gade kòman l soti tou dousman. Jiji panse bagay yo fasil. Nan mond sa n ap viv la, pa gen anyen k fasil vre. Ok. Sa kap fèt baz? M pa wè w menm non ou lage baz moun pa ka wè w gad on moun. Monchè nèg la m poze m tèt frèt toujou menm bagay yo kap domine. Notre jou zanmi Vava te fè m rankontre ansanm avèk li nou pale tout bagay epi mwen te pale avèl mwen te dil si l pa kite lakay manman l Mwen avèl nou pap ka kontinye. Vrèman li te dakò avèm li ale lakay li lay chèche rad li pou jodia m pa tande vava li pa relem m pa pran nouvèl li m pa konn kisak pasel. Ou pa konn si machin te fè aksidan vava kiyès vava ou pa konn bagay sa. Aksidan? Wi, yon machin te frape l. A monchè ou pa ta lage bagay la konsa ou fè m sezi. Ou pa ta bon mwen l konsa. Ou konnen baz an mouye. Ou konnen bagay sa. Mwen m panse w konnen. Shit. A monchè ou pa bon moun menm non. Pou se kòlòn mwen, pou konn yon bagay konsa, ou gen nimewo telefòn mwen, m pa di w pou t al lakay mwen non, men w gen nimewo telefòn mwen ou te ka rele m, a monchè ou pa konn tèl bagay te rive. Mezanmi konnen w konn bagay sa se konsa w vin lage yon nouvèl nan kòlèt mwen. A monchè, m konnen w konnen bon mennaj ou li moun nan ye mezanmi pou l gon bagay se mwen pou ta di w sa. Li te apiye machin frape l. Wi li te apiye machin frape l. Yes. Kounye a la kisa m dwe fè? Men eske ou konn nan ki lopital li ye? Wi nan ijans lan anba a li ye wi. Shit! Nan ijans lan. Kisa w ap fè ou pral ansanm avèk mwen? Pa gen pwoblèm non m pral avè w wi depi w prale. M pa kwè zanmi l lan konnen non, si l te konnen li t ap di m sa. M pa kwè l konnen. Li gen dwa pa konnen tou, bon men ou k mennaj moun nan ou pa konn anyen. Kòman yon machin fè frape Vava? Ki kote l ta prale? Alo? Bonswa, se Jean Robert? Wi, se Jean Robert. Ou te depoze yon CV, ou kalifye. Oh, ok, ok. Ou ki pou pase nan travay la. Oh, mèsi, mèsi. Pou nou fon ti chita pale avè w. E n ap di w kilè w ap reprann travay. Ok, ok. Pa gen pwoblèm, mesye Jean Robert. Pa gen pwoblèm, nou ap tann ou. Ebyen ok, patwon, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil, mèsi anpil. Mwen byen kontan pou ou ke w kalifye. Dakò, dakò. Pou nou ka fon ti chita pale ansanm avèk ou, yon ti reyinyon avèk ou avan ou kòmanse travay. Ok, bòn joune. Dakò, bòn joune osi. Dakò. Dakò, mesye Jean. M pa ka konprann bagay sa non. Pou machin frape Vava, ki kote l ta prale? Pou di se pandan l t ap vin kote m nan sa rive? Antouka m pa konnen. Fòk se lè m wè Vava m ap konn esplikasyon sa. Alo? Blonde kòman w ye cheri? Mwen anfòm oo e ou menm? Mwen anfòm. Sa kap fèt menm? Ou pa tande Vava? Non mwen pa tande l non, okontrè mwen t al lakay li yè. Oh ou t al lakay li? Wi, ah pitit, manman l fè zen avè m. Hum, e pa ti zen non. Ok. Fi sa tèlman di m koze yè. Vava pa lakay li non. M mande pou Vava yo di m Vava pa la. Se pa de zen fi sa pa fè avè m pitit. Li kanpe li mete m deyò kareman lakay li. Men li pa di w ki kote Vava ye tou? Non, li pa di m ki kote. Li pa di m ki kote. Bon se joure fi a kanpe sou joure li ta pral di m ki kote. Tèt chaje. Li pa tap di m. Antouka Blonde, jodi a mwen te sòti. Mwen ale kot yon zanmi m, se pandan mwen ap pale avèk zanmi m nan, m ap aprann ke Vava lopital. Kisa? Lopital? Kòman sa? Wi, mwen tande pandan l te nan lari, machin fwape l. Machin fwape l? Vava lopital la letène wi. Mwen panse manman an t ap di w sa. Ou serye a sa w ap di a? Wi, sa m di w la se sa. What? E kisa k pase menm? Roro, kounye a kisa w ap fè pitit? M tèlman sezi, kisa, shit, kisa w ap fè? Wi, mwen te pale ansanm avèk zanmi m nan, mwen te di l pou l te ale lopital la avè m. Kounye a mwen rele w avan mwen ale pou m ka fè w konnen sa, oke? Men se lopital la mwen pral ale. Ah, oke. Mwen prale ansanm avèk ou. Kisa m, kisa m fè? Vin jwenn ou? Ah, oke. Ebyen m ap tann ou. Fè rapid wi paske zanmi m nan pral pase pran m pou nou ka ale. Ebyen oke, pa gen pwoblèm, m ap pase chèche w. Woy! Ebyen oke cheri, m ap tann ou. Ebyen oke. Tèt mwen vrèman ap fè m mal. Vava fè aksidan? Mwen gen 3 mwa depi m depoze yon CV, yo resi rele m. M tèlman kontan e tout sa se Bondye k ap travay. Jiji, ou gen pou regrèt mwen cheri. Lepè sa a, ou panse w jènjan. Lè konsa ou pral di, ou pran madan Janwobè nan men Janwobè. Depi m ap travay, tout bagay posib. Ok Jiji, m pa gen anyen m ka di w. Bòn chans. Bonswa doktè. Bonswa mesye dam, kòman mwen kapab ede nou? Se yon maladi wi nou te pase wè. Nou gen 4 vizit? Non, nou pa gen 4 non, se pou la premye fwa nou pase wèl. Ok, men fòk nou pase fè 4. E kòman maladi a rele? Li rele Vava. Vava, Vava. Te gen yon Vava la, mwen kwè l ki t ale. M pa kwè gen yon lòt Vava non. Oh, ok. Oh, li ki t ale? Wi, li ale depi maten. Depi maten m kwè Vava ale. Ok, ebyen, li ok ki fè li ale oubyen? Wi li ok wi, sof ke li gen yon ti pwoblèm nan pye, li gen pou l retounen vin wè doktè. Ah ok doktè, mèsi anpil. Ok madam, pa gen pwoblèm non, aprè sa tout bagay anfòm. Dakò, mèsi. Dakò chè madam. Ou wè ti fanm sa, fò m fè yon jan avè l kanmenm. M pa ka wè yon tifi soumoun eta sa non. Kareman li vin lakay mwen, li vin derespekte m. Sa k pi mal la, li pa konn wòl li, li pa konn nan ki sòs pou li antre. Imajine w, Vava se pitit mwen, pitit mwen pa m, m fè sa m vle avè l. Ki dwa w pou antre bouch ou nan bagay sa? Ou wè manzè, li anmègde m twòp, fò m ba l on kenbe nan men. M poko janm wè yon moun soumoun eta sa non. Se pa fòt li non, se Vava ki twò soumoun, si Vava pa twò soumoun li pa ta antre li nan kòlèt li, sa pa tap rive. M pa ka konprann bagay sa non. 3 moun yon sèl kou vin mande pou yon sèl maladi. Deptan maladi a la, pa janm gen yon sèl moun ki pase wè l. Sèl manman l avèk yon mesye, m pa konn kisa mesye a ye pou li. Yon sèl kou 3 moun pèse, sa k pi mal la gen 2 wobo k pa janm di krik krak. Sèl ti dam nan yo kite ap pale. M tèlman pè pandan m ap pale avèk yo a, paske gon afè de kidnapin deyò a, menm doktè wi y ap kidnape pou ay bay bandi swen. Yo vin mande pou maladi a, e te gen maladi a vre. Antouka, yo konnen kisa yo te vin fè. Ou pa bezwen pè ouvè kòw non Jiji. Dayè granmoun ò pou ou, ouvè kòw pitanm. Pa gen moun kap reklame granmoun ò nan menw. Ouvè kòw a granmoun ò. Ou pa bezwen pè ap mare. Dayè ti jèn yo pat ka fè anyen pou ou. Gade tout sa map fè pou ou. Konnya la mesye ale, m pral achte machin nan pou ou, m pral fè, m pral mete w nan lòt kay ki pi bèl, m ap fè yon pakèt bèl bagay pou ou. Ouvè kò w. Miss lan kote w te ye? Mwen te la wi doktè, mwen te nan sal maladi yo. Sot gen 3 moun ki vin mande pou yon maladi la. Se vre, ki maladi? Ou sonje ti dam ki te anba nan ijans lan? Wi, mwen sonje l. Gen 3 moun ki vin mande pou li la, 2 gason, yon fi. Sa k pi mal la, Se vre? gen 2 nan yo k pa janm pale, ki se 2 mesye yo, sèl ti dam nan ki ap pale. M ap reflechi, kòman fè pa janm gen yon moun ki pase wè ti dam nan aprè manman l avèk yon lòt mesye. Dirèk kon l ale a, Se pa manti non. 3 moun sa yo vin mande pou li. Zafè de kidnapin deyò a miss lan, franchman, m pè. M ap pale avèk moun yo m tou pè wi. M ap ba yo bon enfòmasyon ke moun nan ale. Paske m pè. Tèt chaje. A doktè ou twò kapon tande. Ou toujou pè, moun nan gen dwa vin wè maladi l. Tèt chaje doktè. Ou wè ti dam sa k te lopital la, fòk yo pran ben avèk li. Li frape epi son timoun ki ansent. Ou konprann? Li ansent, fòk yo ta toujou. Oh, li ansent? Wi, li ansent. Li ansent, mwen te di l, m ap di manman l sa, li di m non, pinga m di l sa. M pa konn kisa k pase ki fè l di pinga m di l sa. Li di pinga w di manman l sa? Wi, li di pinga m di manman l si l ansent. M panse mesye a k te avè l la se te mari l. Antouka, nou pa t gen afè randevou ansent avèk li. Sèlman nou te konnen moun nan te malad li fwape pou nou pran swen l. Se sa menm doktè. Nou panse l, nou voye l ale. Se sa menm. Men mesye sa k avè l la m te panse se mari l. Tèt chaje. Men si l di pinga l di manman l sa. Tèt chaje. Gilè se pa mari l? M sispèk sa wi. Mesye sa ki ansanm avèk yo an. Wi, m te panse se mari l. Gilè se pa mari l? Oh Moun sa kap vini la e pa Jiji? Oh li plase nèt ak lepè a kounya? Tèt chaje. Janl renmen di m pa konn bon sou kabann sa vle di lepè sa bon? Humm lajan kap pale. Vava pitit fi m, gade kote ou manke mete m nan cho. Yon sèl grenn pitit la mwen gen. Vava ou pa tande m menm lè m pale avè w non. Poukisa w konsa? Vava ou konnen m renmen w anpil. Poukisa w fè manman w soufri konsa? Gade kounye a nan ki nivo w mete kò w. Sèlman ou pa tande manman w. Vava silvouplè, m ta renmen pou tande manman w lè manman w pale ansanm avèk ou. Vava silvouplè ankò, marye ansanm avèk James pou mwen. Vava, ou wè konsèy m ap ba ou, ou mèt marye avè l. Lè w fin marye avè l, l ap antre Ozetazini. Depi w fin antre, ou mèt kite l. Sèlman bat pou tonbe Ozetazini, oke? Cheri m renmen w anpil. M pa ta renmen okenn mal rive w. Ou wè frape w frape la, se kè m ki t ap dechire. Ok manman. Manman m ap di w dezole pou tout sa ki pase yo. Mwen dezobeyi w, ou te di piga m sòti, mwen sòti. Men manman, sèl sa m ka di w, si m te arive mouri se ou menm ki t ap koz. Si pye m nan nivo sa jodi a, se ou menm ki koz. Paske w pale twòp nan tèt mwen manman. Tèt mwen chaje, tèt mwen pa yon konpitè, ou tèlman pale, franchman m santi tèt mwen vle klate. Si m pa t soti pran lari, m te ka fou nan kay la, m oblije soti. Se rezon sa ki koz machin frape m. M ap mache nan lari a, m prèske pa gen tout konesans mwen sou mwen. Se pandan je m klè lopital la, m wè se lopital mwen ye, m pa konn kisa k te pase, kisa k pa t pase. Ok ma chérie, mwen pap pale nan tèt ou ankò. Fè m konfyans ok. Sèlman pa fè manman w wont. Ou konnen manman w renmen w anpil cheri. Ou tande, manman w renmen w anpil. Wè sa m di w fè a, eseye fè manman w plezi ok. Fè l pou manmi w. Ou konnen manmi w renmen w. Ok cheri? Ok manman, ou renmen m anpil. Ou kwè ou renmen m anpil. Ou renmen m anpil ou di pou m fè w plezi. Ebyen manman pa gen pwoblèm non. Kòm se ou menm ou di pou m fè plezi, tout sa w di mwen dakò ansanm avèk ou. Pa gen pwoblèm. Ebyen ok cheri. Pinga w fè manmi w wont non, ou konnen manmi w renmen w anpil. Manmi pa ta renmen anyen mal rive w. Ok cheri? Ebyen ok manman, m pap fè w wont. Ebyen ok pitit fi m. Repoze w tande, kouche, pa tèlman chita pou pye a pa fè w mal. Ebyen ok manman. Dakò pitanm. Tricha, kay sa te lwen. Se pa pou dat t ap mache non. Nou prèske rive Mijou. Ah ok, nou prèske rive. Enhen. Nou ka pran 10 minit, aprè sa n ap rive. Li pa twò lwen. Ah ok. Tricha gran nèg ou ye pou wap mache a pye. Mwen m panse sou machin wap vin chèche m nan wi. Lè m gade m wè Tricha a pye. Tricha kite bagay sa pou mwen ki malere men ou menm Tricha ou fè m sezi. E sa Michou, m pa gran nèg, gon vye moto m genyen li an pàn. Bon ou konnen m pa gen machin ni chodyè sou machin. Ok, moto an pàn? Tèt chaje. Moto m an pàn. Nou prèske rive Michou. Ou pa bezwen dekouraje. Ok ti Michel. Vava ou pati sanm pa konnen. Marenn di m veye w pati. Konnya si w te mouri. Tout moun ap mande pou ou. Zanmi w lan vin la, li mande pou ou bèl ti dam nan. M pa konn kote w fèt. Bèl ti dam nan, e pa zanmi w ye, li te vin mande pou w la wi. Te vin la? Wi, ti dam wouj la. Ou pa t di l si m lopital? M pa t konnen si w lopital non. M pa t konnen. Se vre? Wi, m pa t konnen non. Marenn joure l papa. Marenn mete l deyò tèlman marenn joure l. Manman m? Wi. Marenn pa bon moun non. M tounen avèk bagay sa ankò. Wi, marenn pa bon vava. E kisa l di li menm? E, li manke bat marenn, li joure marenn tou wi. E sa m konnen Blonde pap manke. Se pa tout ti gason k te la. Wi, se pa tout ti gason k te la. Li ta bat marenn. Vava aprè sa pinga w pati ankò non, si w pati machin ka frape w ankò, pa okipe marenn m lè lap pale. ale wi. Li pa janm pouse cheve nan tèt li non Vava. Se sa, mwen sa m pa wè gen anyen. Ou rete la wap gade m ou pa janm reponn. Sa m di yo pa bon? Se yon bagay m pa ka konprann. M ap eseye konprann li, franchman m pa ka konprann li. Kòman fè pou Vava soti pou manman l pa konnen si l soti? Tandike manman Vava di m se yon timoun li genyen. Si w gen yon timoun m pa kwè l ap soti san w pa okouran. M pa ka konprann bagay sa non. M renmen Vava anpil, m pa ta renmen anyen mal rive l. Ou ka wè se kèk pèsekisyon wi ki nan kò l. Moun katye, depi yo tande ou pwal marye avèk dyaspora, yo toujou panse se nan syèl ou pwale. Yo ka anvi fè ti pitit la mal. Antouka map priye Bondye epi pa gen anyen mal ki rive l. Mwen renmen l anpil. Depi m fin marye avè l la, m retire l Ayiti. Moun Ayiti twò mechan. Kiyès sa? Patnè m, Ti Richa wi. Oh! Ti Richa? Baz mwen kòman w ye? Antre non, antre. Ah nèg la gen pwoblèm man. Ok, ok.